Baw baw, FA tounen ankò. Ti mesye, m pote yon nouvo tutoriel rabòday so. M pa konn sa pou m di ankò. Sa kite anraje dèyè. Nou pral antre nan sesyon an byen rapid, wè sa m di nou an, epi pou m ka esplike nou kijan pou n fè bagay yo mesye. Ban m, ann ale, ann ale. So, la e lakay mwen m ye la, dayè nou wè m pa nan studio, m pa gen anyen devan m. Sèl laptop la k nan men m la, wè sa m di w lan? So, nou pral antre epi pou nou balanse mesye. Ya? Ann antre nan sesyon an. Ok. Pou m kòmanse, anvan pou m montre nou pattern mwen yo, kijan m fonksyone, m ap montre nou, m ap fè nou tande, m ap fè nou tande yon ti kal nan enstrimantal la avan, ok? Ann ale la. Ann ale la, mesye. Men ni. Swa pa ou pa renmen m. Gadon kaka. On seri de kokorat kaka santi nan gyèt manman yo. Un kaka konsa menn. Lòbèy la pral kòmanse la men ni. E te vre! Music. Swa pa ou pa renmen m. Gadon kaka. On seri de kokorat kaka santi nan gyèt manman yo. Un kaka konsa menn. Yeah. Mesye webcam mwen tap banm yon ti pwoblèm, wè sa m di w lan. So, m pral moutre nou kijan m balanse avèk pattern yo mesye. Ann ale. Yeah. Men ni, men pattern mwen yo la. M te sou playlist lan la. N ap fèmen playlist lan la. Epi, n ap balanse byen rapid. Ok, ann kòmanse a pattern 1. Men ni. So, mwen genyen, mwen sèvi avèk FPC. Ok. Mwen sèvi avèk FPC ti mesye. Mwen sèvi avèk FPC. Men sample yo, wè l. Wè l. Nenpòt nèg ki bezwen drum sa yo, vin kote m oubyen ekri m, pase nimewo m souvan anba nan tutoriel yo, wè sa m di w lan, epi pou w kapab jwenn avè m. Pou nèg pa panse, men menm, men yo. Men menm ti mesye, m pa sèvi ansanm avèk loop. Sa k rele loop la, m pa fonksyone avèk loop. Kòmsi loop tou fèt, wè sa m di w lan, bagay sa fòk rete anpil. Sa vle di lè yon nèg, so, lè w ap bagay, fè afè pa w pito, w konprann, pi w al pran afè nèg epi pou, sa ap fè w kreten menn. Apre sa, kisa m fè? Ban m antre nan piano roll la pou nou wè kijan m frape yo. Paske m deja moutre nou kijan sa fèt, wè sa m di w lan. A sa ban m moutre nou kijan l fèt, wè sa m di w lan? Wè l menni, wè l? Ann tande pou nou wè la, wè l? Wè l? Wè l? Wè l? Wè l? Byen senp mesye, byen easy men, byen easy, wè sa m di nou an? Byen easy. Apre sa, gen yon lòt son m sèvi avè l ki se yon son jamayiken, yo fè yon mizik avè l deja k ap fè, ki t ap frape. Men m rebalanse avè l ankò, paske m gen yo la, wè sa m di w lan, m use yo. M pral moutre nou yo, wè sa m di w lan. Wè men yo, wè l. Ann tande sa pou nou wè, wè. Non, so, eskize m, se avèk de bank m sèvi. Sa e kopi premye pattern, premye enstriman m nan. Nan FPC a m sèvi avèk de bank. M gen bank A ki gen sample sa yo. Kounye a la, ann gade bank 2 a, men ni. Ki se sample sa yo, men. Wè l? Nou ka konn tande sample sa yo nan yon enstrimantal yo itilize. Kounye a la, depi nou bezwen son sa yo, mesye tcheke m, pase mwen gen yo, wè sa m di nou an? Kounye a la, ann nou gade pattern sa, kijan l fèt. Men ni, wè l, men kijan m fè l. Men kijan m fè l, wè l. Men ni, men yo anlè a pou kò yo. Men ni, ann gade pou nou wè. Men ni, wè l. Wè l? So, sa k fè w wè l pa gen sans kounye a, se paske li pou kò l epi san ekip vokal li, kòmsi se yon, m kapab di, yon, kòm, tankou se bagay ki fèt tankou yon shortcut, wè sa m di w lan, w ap wè l bagay. Men lè l marye avèk son yo, avèk pati drum nan, yo, bout bagay. Apre sa, m sèvi avèk yon plugin natif nan FL Studio ki trè easy, men kijan m fè l. Men ni, ki se Armless, m sèvi avèk yon plug ladan l. Men ni, ki se Armless, ann tande l pou nou wè, wè l. Byen easy, mesye, ann gade pou nou wè. Nou pral gade sa m fè la avè l. Men ni, wè l. Ban m antre la, wè l. Ban m antre la. Men ni. Preset la, m annik fè san m pa fè anyen ladan l. Men ni, wè l. Men ni. M baze sou A dyèz, ti mesye. A dyèz. Ann gade. Wè l? Men ni. Wè l? Tempo m 110, tempo m 110. Byen easy. Avèk mesye nèg ki konn ap di m defwa fò m frape bagay yo. Pou nou kapab, pou nou gade jan nou wè mesye. M pa renmen lè tutoriel yo anpil minit, wè sa m di w lan, pase men li pa bon kòmsi lè konsa m santi l ap nwi w tou, l ap pèdi, l ap fè w pèdi twòp tan, wè sa m di w lan. Sa vle di si m t ap frape bagay yo devan nou, li t ap twòp tan mesye. Sa vle di m moutre nou kijan m frape bagay yo, a kisa m sèvi, ou menm ou ka chanje l, ou ka met pa w, ou ka fè sa w vle a pou frape pa w tou, wè sa m di w lan. Byen easy mesye. Wè sa m di w lan? Sinon, si m t ap moutre nou kijan m ap frape yo grenn pa grenn, li t ap pran twòp tan, wè sa m di w lan? Li t ap nenpòt 20, 30, konbyen minit. So, ann ale avèk kounya. M sèvi avèk solo nou sot tande nan playlist lan, kòmsi lè tout enstrimantal la fon ansanm, a Massive. 4 sèlman mwen, men ni, 2, 4 plugin sèlman m sèvi. Men ni, 3 plugin natif nan FL Studio epi Massive ki se yon plugin se achte pou achte l. Si yon nèg vle tou, ou ka tcheke m epi m ap bagay. Apre sa, kisa, so, son sa m gen nan Massive mwen an la, se, ou p ap jwenn li nan Massive. Paske mwen menm se achte m achte yo, m gen yo nan my favorite la. Wè sa m di w lan? Son sa rele Majestic Lead Border. Kounye a ann antre la pou nou wè kijan m sèvi avè l. Kounye a kisa m fè? Men ni. Ann tande pattern nan. Epi nou pral antre nan, nou pral antre nan, non, sa ye, nou pral antre nan playlist lan pou nou wè kijan l fèt. So, ann gade la pou nou wè. Men ni, men bagay la. Men ni. Men ni, tande kijan l fè pou wè. Tande kijan l fè pou wè. Tande kijan l fè pou wè. Men ni, men ni. Men ni. M kenbe menm gam nòt mwen yo. A dyèz. Menm gam nòt mwen yo, baz. Menm gam nòt mwen yo. Ok. Menm gam nòt yo. Kounye a la, ann al gade nan Massive kijan m fè fè l fè son sa. Son sa l ap fè a. So, kisa m fè nan Massive pou l ka fè son sa, pou l fè fè zwen, zwen an? Men ni. Se pitch lan, se sou pitch lan m jwe. Men ni. M mete osiyasyon sa la, m mete efè sa nan osiyasyon sa la. Epi m vin jwe nan glide lan la. Wè sa m di w lan, nan portamento a. Epi nan vibrato lan, epi m ba li sa. Kòmsi wè m fon ti, kòmsi yon ti moute l pou l ka fè, wè sa m di w lan, nou konprann deja. Apre sa, kisa m sèvi mesye? M sèvi avèk anpil sample. Kòmsi Martelly te gon, o se a Michel Martelly te gon bal li t ap jwe yon live, wè sa m di w lan, li t ap di yon ekip bagay. Apre sa m pran mo sa yo, m koupe yo nan Edison bout pa bout, epi m fè yo jwe m di w lan. Wè l? Apre sa, m sèvi avèk gita sa, men ni, ti sample sa, gita sa men ni, pou m fè solo gita lan. A, kijan solo gita lan fèt, men kijan l fèt. Men ni, ann tande l pou nou wè. Wè l? Men ni, wè l? Men ni. Men ni. Menm bagay la, menm gam nòt mwen an A dyèz. M pa chanje anyen. Wè l? Menm bagay la, menm bagay la. Apre sa, m gon ti efè. Men ni, trap, yon ti efè trap ki se, yo, men ni, wè. Apre sa, m gon hit, men ni. Yeah. Epi, m gen sa. Men yo. Sa e moso sample yo, men yo. Martelly. A sa si, ban m moutre nou kote m gen folder a. Si yon nèg bezwen yo, m ka vann ou yo, oubyen m ka fè w kado yo, selon jan sa ye. Men ni, wè l? Men ni. Se mwen k fè yo. E pa pou di w bagay moun vann mwen, se mwen k fè yo, m pèdi tan m travay. Men ni. Sample Martelly by Dabos Dope Dekoupe. Men yo, m gen tout la. Se mwen k fè yo, mwen ka ranje yo, mesye. Ok? Nou kapab tou. Nou kapab fè yo tou, mesye. Men si nou vle, kòm mwen menm m gen sa la, e nou konnen m gen bagay, mwen k gen bagay. Si nou bezwen bagay, kote m pou nou vini. Wè sa m di w la, epi vin pran bagay. Apre sa, tag mwen, ou konnen ki se Dabos. Dabos Producer, epi fanmi an, ki se FA Music. Music. Apre sa, anyen ankò. Epi wè l, kounye a la, lè m rive sou mixer m la, e wè l, men ni lè m rive sou mixer m la, wè, san m poko menm fin mikse, men m gentan fè yon aranjman nan volim yo, paske se sa k miksaj, san m poko limpia, san m poko pwòpte anyen, men ni, Osea, limite m te gen kòm defo sou FL mwen an, m retire l, m aranje l, wè l, m aranje l la, pou tout bagay mwen yo ka nòmal, m met sèy mwen la avèk 0. Epi, m gentan fè yon aranjman nan volim nan. Tout bagay mwen sonnen klè, nòmal, pa gen anyen, pa gen anyen ki pran frekans nan yon lòt oubyen ki nwi frekans yon lòt enstriman. Epi ti mesye e konsa. Nou pral antre nan playlist la ankò pou nou pran dènye feeling epi pou nou wè kijan bagay yo fèt byen easy mesye. Ann ale pou nou wè. Ann gade. Men ni. Wè l? Men ni. Men ni papa. Wè l? On seri de kokorat kaka santi nan gyèt manman yo. Ti mesye! Di nèg yo sispann veye bagay medam yo. Nou fout jouda twòp. Men ni papa, men ni. Wè l? E ba w. Men ni. Ehe! A dwat. A goch. Ou ta prim. Men ni papa. Si w pa gen kas, met kas nan zòrèy paske w pap ka tande bagay malè sa yo san kas non, men ni. E. E vre cheri. Sa gen la? E fale cheri. Wi, e ba w. Tutoriel sa pa tap janm fini mesye. M renmen nou anpil. Tout nèg kap swiv mwen eseye pratike plis. Mesye gad, mesye gad a kisa m fè yon bagay malè konsa hein. A 5 grenn bagay, 6 grenn bagay. So se plis pratik, sa wap fè a bal ton, bal love. Epi mesye, mesye kite jouda sispann veye bagay medam yo. Jan Pipirit di a gade. Mete lèt nan adrès moun yo! Epi mesye gade, si w gon zanmi w ki bezwen konn fè bagay nan FL Studio, ki bezwen wè majik, ki bezwen wè bagay ekstraòdinè, fè l abòne avèk Dabòs. Fè l abòne avèk Dabòs, renmen tutoriel yo, pataje yo, epi kite egoyis, kite fè moun, mesye ayisyen, sispann fè pa parèy nou mal mesye, sispann fè moun mal, epi fè bagay byen sèlman, met lèt, met lèt nan adrès moun, baw!